Ap frape konsa e bagay la anwo a. Tam avèk frè a. Bon kous ki monte. Nèg yo ap antre nan PAM nan jodi a kanmenm. Men, pa gen bagay ankò non. Bagay m pase la mò kòmanse mò poko fini toujou menm. E sa bagay sa k ap fè anndan? Yon kaki mesye. Nan ki blòk? Bò Anizyo? Lòk. Non, la, bèl bagay, lòk. Yes. Ah, ok, ok. Kòman bagay yo? Nou bay vag? Tanzantan m wè nou anlè, tanzantan. Non, pa menm. Ya, nou live, nan Gonayiv, dechoukay la kòmanse. Donk, yon dechoukay ki ap fèt nan lokal Caritas la, nan Gonayiv, kote ke pèp la li menm, yo nan lari a, yo dechennen, y ap fè dechoukaj la, jan nou konnen l. Donk, se plizyè santèn moun ki anndan la, k ap sòti avèk diri, chèz nan men yo, e dechoukaj sa li menm li kòmanse, sa gen plis ke 1 è de tan, kote ke popilasyon an li menm li antre nan depo Caritas la, e vrèman te chaje anpil, anpil bagay anndan depo sila, e popilasyon an avèk anpil fasilite rive rantre epi ap piye lokal sila. Donk, ou an dirèk sou Zye Gonayiv, ou kapab wè li la, e ou menm ki fèk monte anba live la, ou ka pataje l pou nou silvouplè. Donk, se dè sèn de piyaj ki ap fèt e pa rapò avèk desizyon ke nou konnen gouvènman an pran, swa pou li monte pri gaz la, ebyen sa ki soulve kolè ak endinyasyon bò kote popilasyon an, e donk ki yo menm deside lage dechoukaj. Donk, pou le moman, nou kab wè gen anpil ti bwat ki ap soti anndan Caritas la, e anpil pòt, tout sa popilasyon an jwenn, yo sanse pran li e anndan depo Caritas la, nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou a. Toujou an dirèk, zanmi Zye Gonayiv yo, e se dechoukaj total kapital ki ap fèt la. Ya, e donk pèp la li menm ki fristre pa rapò avèk desizyon nou konnen Ariel Henry pran pou li, wi, bon, nòmalman pèp la di aprè sa yo pral nan PAM, paske gen anpil manje anndan PAM nan e yo pa janm jwenn li, y ap mouri mò grangou. Donk jodi a yo deside pou yo kòmanse avèk dechoukaj la. E nou kab remake sa, yo gen plis pase 1 è de tan depi yo anndan la. Y ap sòti avèk anpil bagay, gen bwat, genyen diri, tout sa yo jwenn sou pasaj yo, yo pran l. Donk nou toujou an dirèk pou nou kapab pèmèt ou viv sèn de piyaj sa, sèn de dechoukaj sa ki genyen nan lokal Caritas la nan ri Lozama, Gonayiv. Moun yo, tout sa moun yo jwenn yo pran. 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 Se, m genlè p ap ka antre anndan. Non, kounye a moun yo pral fè fòkè, y ap gen kamera sou yo. Donk, nou pral gade pou nou wè si nou te kapab fè yon ti rantre pou nou wè, pou nou kab wè kouman sa ye pli byen. Donk, nou toujou nan ri Lozama, nan lokal Caritas la, vrèman anpil moun anndan, e vrèman te genyen anpil, anpil bagay anndan tou, paske sa genyen, sa fè plis ke 1 è de tan depi moun yo yo menm y ap fè dechoukaj la, y ap fè piyaj la. Nou kab remake, nou kab remake popilasyon an li menm ki andyable. Ah, piti, w ap pile menm. Donk, nou toujou la nan ri Lozama e n ap viv kouman sa ye. Jèn. Tèt chaje. Ok. Oh, te gen kontenè tou, nou p ap rive pi lwen, non. N ap kanpe la. Jan w kab remake l la, se lokal Caritas la, jan w ap remake l la la, e ke popilasyon antre ladan l e ke y ap piye, e y ap piye l nan moman n ap pale a. Genyen vrèman anpil moun, anpil moun, anpil moun anndan. E sèn de piyaj yo ki ap kontinye pa rapò avèk fristrasyon popilasyon an. E kote ke Ariel Henry li menm e on manfouben, nou kapab di sa, ki chwazi, e se kòmsi leve popilasyon an nan nich li pa rapò a desizyon malatchong ke l pran pou l moute pri gaz lan. Donk pou le moman e nou an dirèk jisteman nan lakou Caritas. E n ap swiv e dè sèn de piyaj e popilasyon an, tout sa yo jwenn sou pasaj yo, y ap pran l. Donk se avèk anpil fasilitasyon ke y ap pran l tou, paske yo pa jwenn kras ostilite. Donk nou remake tout sa yo jwenn, yo jwenn pòt, yo demoute l, vantilatè, chato do, tout sa yo jwenn nan lokal la, yo pran l, se ak sa n ap asiste la aktyèlman nan site Endepandans lan e Gonayiv. Ou menm ki fenk nan live lan, silvouplè pataje l pou nou. Pataje li pou nou silvouplè. Kiskeya! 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 M tande, enhen. Kiskeya! M p ap rele l pa non l. Kiskeya! Vwala. Nou toujou an dirèk, zanmi Gonayiv yo. Kiskeya! Yo, patnè. An, patnè mayo gri sa, dèyè. E nou konnen. Si m gen de twa moun ki ka ede w, Sa la, mwen t ap tann. Si gon nèg ki gen bèk nan do l. Papye a piti, se vre, men ou pa ka vin pran bagay la. Si make nou la, make nou. Ou an dirèk, ou an dirèk la, ou an dirèk. Ah, zanmi k ap rele m nan, m an dirèk. Sije Gonayiv. Wi, moun ap rele m, m an dirèk. Ou wè avèk ki nivo fasilitasyon y ap fè piyaj yo? Isi a? Non, kantite moun ki te la, si se yo k al nan ke a, yo bwote ke a, wi. Sa kounye a yo tou, si yo te deside yo ta kase. Wi, anvan lapolis vini. Menm lapolis di yo sa, wi. Wè lapolis t ap bay nèg yo dlo. Yo di nou pa ka la pou nou kite nou fè sa. Ann ale. Josué, fè yon ti rekile pou n ka pran kontwòl sa. N ap kanpe dan di. Nèg pa ka fè nou anyen. Yo vyolan, tande y ap bay la, yo pa dakò pou nou fè foto. Kanpe dan di. Men, Josué te gen bagay anndan. Oh! Mwen sa pa konn poukisa te gen bagay anndan. Lè devan nou yo kòmanse. Hein? Sa se lè sa jure la. Non, m pa. Non, dekanpe la ou menm. Dekanpe, wi. Wi, kanpe la. Yo pa pran w kounye a. Kèt banak k ap rele m la, m oblije pran li. Ok, ok, pran m tou. Okipe yo. Okipe yo non. Okipe yo non. Ou mèt kanpe lwen. Pran m tou kanpe lwen. Okipe yo. Ban m rele misye. Wi. Gen tire aktyèlman la. Gen tire, moun yo leve kouri. Misye te ye men nan tout manifestasyon ap kouvri wi. Nèg anfas ap jete bwat la nan men nèg. Se yon nèg k ap tire la wi. Sa se pi la. Nèg k ap vin anfas la. Misye alèz nan mitan nèg yo l ap kouri. Non, e pa gen batay pou gade. Banat. Pa gen pwoblèm non. Bagay yo mangonmen la, m ap oblije koupe live la, e live la, twòp moun ap gade m. Non, menm anba pye bwa, anba pye bwa yo, kote w ye la?